Alright, fanatik Baz Kreyòl yo, sa k ap fèt? Aswè a nou la avèk Fafa. Ou soti New York, pa vre? Wi, New York. Epi ou jwe nan ekip an Itali? Wi, m te jwe. Nan ki klèb ou jwe an Itali? M te jwe pou Cagliari. Cagliari? Wi, wi. Ok, ki pozisyon ou jwe? Mwen m jwe atakan, m jwe avan sant, m jwe milye goch, milye dwat. Ok, ok. Pozisyon eksantre yo. Ok, ok. 9 edmi, se te 9 edmi. Ok, so you just hello, yo di konsa ke nasyonal, ekip nasyonal Ayiti a bezwen èd la. Nou pral jwe avèk Chili le 9 septanm. Wi. On sòt de phone call konsa pou reprezante peyi yo, kisa l reprezante pou ou? Bon, se yon fyète. M vrèman kontan paske se yon seleksyon granpè m te jwe ladan l. Ok. Sa se san m, sa se tout rasin, se ayisyen m ye, dorijin. E sa fè m vrèman plezi de reprezante peyi m. Ok. Nan yon match entènasyonal, sitou kont yon ekip tankou Chili ki pa nenpòt ki ekip, ou konprann mwen. Ok. Se yon ekip enpòtan, donk sa fè m anpil plezi epi m ap prepare m pou match la. Very good. Ok, nou konnen ke ou fenk jwenn call la, e alò, èske ou konn ki pozisyon ou pral jwe, jan de bagay sa yo deja? Non, m poko konn anyen. Se le premye septanm n ap antre nan antrènman avèk ekip lan. Ok. Tout jwè pral desann Florid, nou pral kòmanse antrènman le premye septanm. Donk se lè sa a antrenè an pral kòmanse fè fòmasyon an. E li pral fòme ekip lan pou wè ki jwè ki pral jwe nan ki pozisyon, men m konnen ke m pral jwe nan pozisyon atak yo. Ok. Ou antrene entènasyonalman deja, ou antrene an Itali, ou te jwe nan ekip Ozetazini an, pa vre? Wi, m te jwe nan seleksyon mwen 20 an Etazini pou Thomas Rongen. Nice. Misye konn vin nan match yo toujou, e m konn wè l toujou, men wi. Ok. So ou gen tout jan de gran, ou te top of the line training. Lò, ki adisyon ou panse ke w ap pote pou team Ayiti a k pral jwe avèk Chili a? Bon, m twouve ke seleksyon an deja gen bon jwè ladan l. Men sa m ka ajoute an plis, sa m ka bay an plis nan ekip lan, se m se yon jwè ki trè rapid, m sote wo, m gen 2 pye, m teknik, m ka kreye pou. Tout moun gen 2 pye. Wè, non, m jwe ak 2 pye m. Ok, ok. Epi m ka jwe plizyè pozisyon nan atak lan. Nenpòt lèl yo, ou ka jwe nenpòt lèl yo, E m jwe, m ka atake, m ka kreye pou tèt mwen, ni pou lòt jwè tou. Ok, ok. Ok, du fait ke bon call la, I know yo poko pale w twòp de pozisyon pou al jwe, bon, èske w panse w ap nan starting line nan? Bon, sa vrèman, sa se desizyon coach lan, donk m pa ka di anyen. Sèl bagay m ka fè, se de bay tout efò m, e fè efò m nan antrènman an pou m ka wè si m antre nan premye 11 yo. E ou menm, now, du fait ke ou gen call la kounye a, èske ou menm pafwa ou gade ti mesye ekip Ayiti yo k ap jwe, kote w analize ti mesye yo pou wè, èske, nan sans, how familiar are you with the Haitian team? Bon, m konn de twa jwè deja pèsonèlman, men m pa swiv karyè lòt nèg yo twòp. Ok, ok. M chèche pou m konsantre sou tèt mwen, pou m kontinye jwe foutbòl mwen chak jou. M bay travay, m fè travay mwen, m fè, defwa m rete aprè antrènman, m rete inè aprè antrènman, e lèswa m al bat fè pou m jwenn fòs pou m kontinye jwe foutbòl. W ap pèse yon ti bagay, w ap pèse yon ti bagay. Non, m gen, m la, m la, m solid, t'inquiète. Ok. Bon, fanatik Baz Kreyòl yo, m p ap kenbe nou twòp. Aswè a la, se yon gran fyète pou Baz Kreyòl pou nou reprezante, pou nou rankontre avèk Fafa ki pral reprezante peyi li antanke yon moun ki te, ou fèt bò isit la deja, pa vre? Ou ameriken w ye, right? Wè, wè. But paran w se ayisyen, right? Wè, paran m se ayisyen. Ki bò yo soti an Ayiti? Bon, fanmi papa m sot Pòtoprens, men dorijin Senmak. Dorijin Senmak. E fanmi manman m se Pòtoprens yo soti. Ok. So, li te fèt Ozetazini, alò yo rele l back pou l vin reprezante peyi li, kote ke l chanje nasyonalite li. Alò, sipò nou desann anba le 9 septanm nan Lockhart, Lockhart? Lockhart, wè. Lockhart Stadium pou al sipòte Fafa. Please vini al, kijan m ta ka di sa ankò pou m te ka mennen plis moun, paske li chanje nasyonalite li pou l vin Ayisyen citizen, pou l kapab jwe pou fyète peyi pa li. Alò, silvouplè, sipò nou se yon bagay ke Fafa bezwen anpil. Alò, Fafa, m ba w yon ti mo ba w ta renmen di fanatik Baz Kreyòl yo. Non, m ap tann nou, m ap tann nou nan stad lan. M ta vrèman swete ke nou vini pou nou vin sipòte, sitou se premye match mwen an seleksyon. Donk, si Dye ve, m ap wè nou la. Fanatik Baz Kreyòl yo, al arevwa yo. We out. Ok, Fafa.